pou ankouraje m kenbe nan kisa m te ye a. Anyen. Moun pa t bezwen konn bagay konsa, men kòm yo mete m nan pozisyon pou m pale jodi a, m oblije fè yon ti rale sou li, ke m pa pral rete twòp. Men jan m di nou an, m padone tout moun. M padone tout moun. E si w di m m padone, wi, m fè l deja. M padone tout moun, m pa kenbe pèsonn sou kè m. E ke ou te, ou pa t ekri m, frè m, e ke ou pa t la pou mwen, ke ou te nenpòt sa l te ye a. M padone. E m renmen tout moun. M renmen tout moun. E fè lapè a se yon gwo mo. Padon. Paske si w di m fè lapè, se ke m te nan gè. M pa t nan gè a pèsonn. M pa t nan gè a pèsonn. Ou pa ka di m fè lapè. La ankò, fè lapè a se yon gwo mo. Ou konprann? M pa t nan gè a youn ladan yo. E yo tout konn sa. Yo pa ka di m fè lapè. Si w di m fè lapè, m ap di w mo sa twò gwo. Paske m pa t nan gè a pèsonn. E nou ka wè. Melanje m nan anyen moun, ou fè afè w, w ap fè siksè, tant mieux. Ou pa fè siksè, enben al repanse, revini. Sa pa gade Wendy. E pa gen moun la t ka di yo janm wè Wendy nan afè moun. Jodi a fè 1 an, 1 an kèlke jou, 3 nou le konbyen jodi a 9, 1 an 6 jou, se dezyèm live m ap fè. Yo pa janm wè m monte m fè yon tweet pou m di a sa w fè a pa bon. Oubyen e a bagay misye a misye te ka fè mye. Oubyen e tèl bagay fè tèl jan non. M ap redi l ankò, m konn kisa yon atis parèy mwen sibi pou l fè yon pwojè. M konn ki nwit, m konn ki lajan l depanse, m konn ki sakrifis li fè, m konn ki tan l pran pou l panse, pou l ekri. M konn tout. So m pa ta ka vin monte lè yon moun sòti yon bagay e m konn ki enfliyans mwen genyen, fè yon tweet ap detwi travay yon kolèg mwen. M pa ka fè l. M pa ka fè l. E si nou di m ap pwofite de sa k te rive m nan pou moun renmen m, m panse si m t ap pwofite de li, ann serye ti mesye, si m t ap pwofite de li, m t ap tounen, m ta pral esplike ki soufrans. M pa ka pale, m pa ka pale pou, m ta pral esplike ki soufrans mwen nan mizik. M pa t ap retounen a long vi. M pa t ap retounen a long vi. M pa t ap retounen, nou te wè m te retounen t ap plenyen, non. E jiska prezan ke m ap pale avè w la, m ap jwenn òf chak jou. E pwomotè yo ka temwanye, chak jou, chak jou, 6 chif. E m ap repete l, gade m nan je, 6 chif. E yo ka repete pou nou, yo ka vin temwanye pou nou, yo ka vin live epi temwanye pou nou. 6 fucking chif. 6 chif. Si m t ap pwofite de li, m panse a nan moman m ap pale avè w la la, m t ap gen 2 milyon sou akawont mwen. Paske m resevwa òf pou toune, lè m retounen a long vi. M resevwa òf a, yo! Si pwomotè yo vle, yo ka vin temwanye. E Bigo ka temwanye, e Tony Deplog ka temwanye, e gon pwomotè ki Orlando ka temwanye, pwomotè Chili, m bliye non misye ka temwanye, yo tout ka vin temwanye la. 6 fucking chif. Si m t ap pwofite de sa k rive m nan, m t ap milyonè. Nan lè, nan moman m ap pale avè w la la, m t ap gen 2 milyon sou akawont mwen. Paske m t ap vini, m konnen m gen yon pèp ki emosyonèl devan m, m t ap vini, m t ap vin rakonte pèn mwen la. M t ap pran beat, m vin rakonte pèn mwen, kisa m te sibi, ki soufrans mwen te sibi, e se de bagay ki revòltan. Soufri ki pou soufri, se mwen ki te soufri. Se mwen ki te soufri. E m pa vin la pou m vin di, wi, m te fè si, m te fè sa, m te dis, m te dat. Non. Sèl sa m konnen, m te malad, Bondye fè m geri. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Men, afè, e n ap di, wi, Wendy, si l pwofite de. M pwofite de kisa, mesye? Mizik mwen fè. Chak 1 an m parèt. M fè ti pwojè m, apre sa m antre tèt mwen. Epi m pwofite. Pandan ke m ap jwenn de pwopozisyon ki, yo, si m fè 10 konsa, 10 milyonè, epi tou, men mesye, yon ti konsyans kanmenm. Nou di sa nou vle sou mwen. Sa nou vle, nou di. Wendy si e pa avè m n ap pale. Chak jou yo fè yon space sou mwen, se pa avè m n ap pale. Chak jou gon live sou mwen, se pa avè m n ap pale. Nou di sa nou vle, nou pran soufrans mwen, malè sa k te rive m, nou banalize l, nou pase l anba pye, se pa avè m n ap pale. Nòmal. Si m ta pwofite de li, mesye, ann lojik. A, sa m ap fè la a? Ann pale, pale avè m. Hein, se pale avè m. M t ap gentan retounen sou, m t ap fè yon toune la, m t ap ranmase kòb, e bwote m t ap bwote lajan. Non, objektif mwen se pa sa. E m pa ka kont volonte Bondye. Bondye, m te Ayiti, m fè 10 an ap jwe, ap fè tout sa m te ka fè nan, m fè tout deja. M jwe, m fè hit, m fè tout bagay nèt, pa gen anyen m gen pou m fè ankò. Nan HMI sa la, m pa wè kisa, sa m ka fè ankò. M pa wè l. Sa m te ka fè a ban mwen. M pa wè l non. M pa wè l. Pi gwo konsè k p ap janm egziste a. E li sèlman. E m fè l deja, m fè l Leyogàn deja. E mande yo pou wè. Mande yo pou wè. M fè l Leyogàn deja. E foto yo la, videyo yo la, n ap wè yo. 8000 moun. E lè sa m potko malad, m potko gen anyen. Menm yon tèt fè mal m pa t gen. So zafè n ap di wi, se paske wi sa te rive Wendy, e pou sa yo renmen Wendy konsa, chak jou nou fè yon space n ap plenyen. Bon nou poko plenyen ti mesye. Se granm maten sa n ap plenyen, granm maten sa. Sa m ko fè la. Èske nou rann nou kont? M te anba m ba nou pwoblèm. M pati, e tout moun wè kijan m te ale. Tout moun wè kijan m te ale. M ale e nan yon eta ki tout moun te wè. Sa vle di nan karyè m, stage sòti nan karyè m, sèl sa k rete se fè mizik. Afè mizik la sèlman moutre nou pa gen sa yo rele bòykotaj la, sa pa egziste pou mwen gras a yo. Gras a yo, sa pa egziste pou mwen. Afè bòykote, nou pral bòykote Wendy, non. Ke m ap jwe, ke m p ap jwe, ke nenpòt sa nou fè a. Bòykotaj la pa egziste pou mwen. E gras a yo m ap toujou domine. Sèl solisyon nou genyen, se bouche zòrèy yo. Fè yon jan e sèl Bondye ki ka fè sa. Bon nou wè ka nou? Se bouche zòrèy yo, nou pa gen pouvwa sa. Se tiye yo, nou pa gen pouvwa sa. Bondye ap voye je sou yo pou mwen. Pa gen anyen nou ka fè ti mesye. E m pa anmède nou. E se tankou m se yon moun ki alaretrèt menn. Tankou m alaretrèt, m pa jwe, m pa fè anyen. Se tankou m pa, yo menm mwen menm m pa konprann non dèfwa. M fè 1 an, m pa janm di anyen. M pa janm pale, m pa janm. Ba nou chan nou lib. M planifye sòti dezyèm pwojè m 6 mwa alavans. M fin record, epi m fè plan m. M ap parèt tèl dat, m antre ti tèt mwen, epi m ap push pou chinwa m yo al met chinwa, al met ti foumi yo sou yo, abiye an foumi. E paske nou p ap met mak moun ankò. Bay, bay, ti mayo sa la talè m pral pran la, swa m bay yon moun li, m pa konnen kiyès m ap fè, kisa m ap fè, kòman m pral fè. Jete sa, ti tenis mwen sèlman, l ap toujou dizaynè, bagay nou pa ka mete. Fò m fè. E trip m ap trip, mesye, fò m fè ti trip tou. Fò m fè ti trip tou. Yo, e pou m revini sou sa m te ye a, sou sijè m te ye a, m swete tout nèg bòn chans. Dayè, nan Messi, men m di nan Messi, nan Barcelone, te gen Messi, Messi pa la ankò, e m pa kwè Barcelone kraze. Ou konprann? So, m kwè nèg yo pa menm bezwen m tou, yo pa bezwen m pou yo avanse. Yo pa bezwen m pou yo avanse. Se de nèg ke ki gen talan, ki chaje talan, e ke m kwè nan yo tou. E bòn chans, bòn chans ti mesye. M swete nou bòn chans. E jan m di nou an, ke nou te la pou mwen, ke nou pa t la pou mwen, m padone nou. M padone nou, li pa janm twò ta, tout moun ka fè erè. E nou pa sou kè m, m pa kenbe pèsòn sou kè m. E m espere nou fè siksè. E m espere nou avanse byen. E lè n ap fè siksè a tou, e m ap kontan. M ap kontan, menm si m pa la, m pa la paske m pa yon nèg ki prezan. E men an koulis, lè m monte m gade, m wè tout nèg ap fè siksè, m kontan. Paske m konnen mwen menm, nenpòt siksè yon nèg fè, lè m parèt, bon, nou wè l. Nou wè l, nou pa bezwen, m pa bezwen al menm fè djòlè menm, nou wè l. Nou gade, nou wè l. E, yeah. E ban m revin sou pwojè a kounya, chinwa. E pwojè a fèt an 2 pati. Jan m t ap di nou an. E la n ap jwenn 5. Le 3 juin, si Dieu veut. N ap jwenn 5 track. E se plis feat. E feat yo, m ap lage tracklist la, ann di, swa demen si Dieu veut oubyen aprè demen. E n ap jwenn tracklist la, n ap konn feat yo, e n ap konn non pwojè a tou. Pwojè a pa rele Longue Vie. E pwojè a ap pote non. Bon, lè m lage l n ap wè. E dezyèm pati a, se kote m pral retire wave la. Se pa Wendy bay wave bay. Ti janti a t pral la, ti Wendy, Wendy nou renmen an, Wendy nou bezwen an. M pral kite high top la pouse. Just kite ti high top la pouse, epi m ap parèt. San yo pa t atann, san yo pa t konn kilè, san nan moman yo pa t atann. Bon, nou konn kijan m parèt deja. Epi m ap parèt, epi men Didi. Traka, traka pral vini nan dezyèm pati a. Sa e pou fè nou plezi. M kwè m ka fè on videyo, paske m gentan fè 3 epizòd sou premye a. M panse si m fè an 2 pati pou nou, m pa kwè m ka al, se just, dezyèm pati a se just mizik pou nou enjoy, pou nou tande, e pou nou retwouve Wendy nou an, nou renmen an, paske se pa on Wendy ke m pral fokis sou li, pou m pral pede fè mizik konsa, paske nou p ap bay tèt nou manti, nou wè kòman bagay yo vin ye. E enfliyans mwen an tou, m pa ka pran pou m nan takotak, pou m nan joure, pou m nan, la kounya se lè pou m on egzanp. Fò m pa aprann pou m ap fè bagay ke m t ap fè an 2016, 2015. Ou konprann? M pa ka al fè bagay m t ap fè an 2016, 2015. E m gen 33 an sou tèt mwen. Se lè pou m travay, pou m ofri manman m on bèl retrèt. Pou l wè li pa t pote m 9 mwa nan vant pou anyen. Ou konprann? E m pa ka gaspiye l nan fè takotak, nan fè bif, nan al goumen a nèg. E nan menm mwen menm mwen t ap bat tèt mwen. Si m ta wè m pran tan m pou m antre nan booth, pou m ap ekri, fè panse m, pou m ap ekri, pou m al reponn nèg, chak segond mwen nan booth m ap reponn nèg. Waw! Yo t ap ri m anpil, ti mesye. Yo t ap ri m anpil. Anpil, anpil. Non, kounye a la se moman pou m. Ki fè n ap fè sa n ap fè yo la, se paske nou pa boule etap. Se granmoun n ap granmoun, ti mesye. Chaje egzanp devan nou la. Yo tout la. Yo tout la. E yo tout t ap mennen menm jan avè nou. Kisa yo fè? Kote yo? Nou nan yon biznis kote t menm gen lajan, menm vrèman, si w pa met may pou fè l, ou p ap ka fè l. Si w panse a 33 ans d'âge, ti rès tan m gen pou m fè a avè jan karyè m restren an la a, nou panse se gaspiye m pral gaspiye l nan fè bif takotak avè nou? Non! Non! Sorry ti mesye, m p ap ka rann nou sèvis sa a vre. E si m ta al fè l tou, m kwè menm chinwa yo t ap kale m. Yo t ap bat mwen anpil. E si m fè l tou, se paske m pa renmen tèt mwen, m pa respekte, ni m pa apresye, ni m pa konsyan de mizè manman m pase avè m. Ou konprann? Si m ta vin nan pèdi tan ap bif. Lè pou m te bif la pase. Lè pou m te bif la pase, tout moun te wè l, lè bif la t ap fèt, kòman l te ye. Ah! Yo, chinwa, twazyèm epizòd. Link nou ap la pou nou òdè, e ap gen chapo, kepi, e n ap kòmanse avè, aprè a twazyèm epizòd la, jan m di nou an, l ap sòti a tout link lan, se yon mizik ki fèt espesyalman, se yon videyo ki fèt espesyalman pou sa. Ou konprann? Pou nou òdè, pou nou, e la kounye a la, e la pral gen rayiman. Mesye pa rayi m, pa rayi m, mesye pa, m pa fè nou anyen ti mesye, kisa m fè? M pa fè nou anyen ti mesye, kite, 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 kite m, kite m trip, kite m enjoy mwen a ti foumi m yo, epi nou menm fè sa n ka fè, fè n sa gen nou gen pou n fè, epi nou menm kite nou fè, kite nou fè bagay. Kite nou fè bagay, nou ka fè l la nan moman an, e nou wè l. Nou wè l, nou mèt fè sa n vle. Fè sa n vle. Foumi l ye nan moman an. Foumi l ye nan moman an. E ban m pale, ban m pale avè chak grenn moun, 44 mil, e 44 mil, e menm si pa gen chinwa nan 44 mil la, m ap tou di w, pa al mete anyen nan tèt ou, pa imajine anyen nan tèt ou de mwen. Lè m di sa, m vle, kisa m vle di pa la? M vle di, pa al imajine m ankenn kote. Sa vle di, pa al imajine Wendy avèk tèl moun, Wendy pral nan team a tèl moun pou pa desi. Paske li enposib. E ni mwen menm, ni nèg yo konn sa. Li enposib. Ou konprann? E pou m retounen sou sa, pou m fè yon ti brèf ankò, koudeta se te yon bèl epòk. Se te yon bèl epòk, e se te yon pasaj. Ann di se te yon pasaj nan karyè m, nan karyè nèg yo, e ki vin, nou pa ka kont volonte Bondye. Nou tout moun te wè kijan m te pati. Wè, tout moun te wè kijan m te pati. E m kwè si Bondye te vle pou m te la toujou, Ayiti toujou, m pa t ap la kote m ye a. Paske se pa mwen menm ki vle la. Nou konprann? Se pa mwen menm ki vle la. Si se te pou mwen, m t ap Ayiti, m t ap nan peyi m, m ap viv. Ou konprann? Paske rèv mwen se sa. Se just m vle ke Leta pran responsablite l pou mwen menm mwen tounen viv nan peyi m. Paske rèv mwen se sa. E se volonte Bondye, m pa ka kont volonte Bondye. Kote m ye a, se kenbe m la, gade m la. Kite m la. Kite m la. Kite m la, konsa. M santi m trè konfòtab la, silvouplè. Silvouplè, kite m la. M trè, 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 trè konfòtab la. Kite m la, tanpri. Pa imajine m ankenn lòt kote paske li p ap posib. E lè sa a ou pral desi, ou pral desi e m pa ta renmen w desi. Tanpri. Sa se jan m di w la, la kote m ye a la, se pa mwen t ta renmen la. Se pa mwen t ta renmen la. Donk si m la, m pa ka kont volonte Bondye. E li mete m la pou m fè mizik, m ap fè mizik. E ti rès tan m ap fè nan rap kreyòl la, m ap fè mizik. E a chak, m pa ka di ki desizyon t pral genyen, chak ane oubyen chak jou k ap pase, ka gon bagay ki chanje. Ou konprann? E pou kounya, poko gen stage, poko gen anyen, men a l'avenir, ou pa janm konnen, gen dwa gen yon konsè chak ane, gen dwa gen yon, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Men, an nou kite Bondye deside. Paske mwen menm nou ka wè, m pa aji selon mwen menm. Men mwen gen yon moun k ap gide m. Bondye, Jewova, se li menm mwen fè konfyans, e se avè l mwen pran tout desizyon m ap pran. M pa aji sou ankenn emosyon. E nou ka wè lè n ap pale, nou mèt di sa nou vle, nou p ap janm jwenn Wendy ap reponn nou. Nou mèt joure m, nou mèt fè sa n vle, nou mèt di sa n vle, nou mèt rabese m, nou mèt banalize soufrans mwen, nou mèt fè sa n vle, nou p ap janm jwenn mwen reponn nou. Sèl sa m ap fè pou nou, m ap priye pou nou. Se tou. Chak lè m moute sou entènèt la, m wè yon nèg ap pale m mal oubyen ap di nenpòt sa l te ye sou mwen an, m priye pou ou lè m pral dòmi, e lè m leve m priye pou ou. Ou konprann? Petèt Bondye a pale a touche kè w, l a pale a konsyans ou, w a chanje. Paske nou pa ka chanje anyen, ti mesye. Nou pa ka chanje anyen. Nou mèt fè sa n vle, nou pa ka chanje, nou pa ka kont volonte Bondye. Menm ou menm ou pa ka eksplike egzistans ou. Menm ou menm ou pa ka eksplike egzistans ou. Nou panse de tout desizyon nan men nou, sa nou di se sa, sa nou vle k fèt la, se li k pou t fèt. Non! Non, ti mesye. Paske nou menm ki la, nou pa menm konn kijan n fè la. Nou pa menm konn kijan n fè la. Ou menm k ap pale a, kote w ye a, gen dwa se pa menm la w te swete ye menm, epi w wè w la, e w pa ka chanje sa. Donk ou wè w pa gen pouvwa pou chanje anyen. Donk lè w pral goumen, ou pral bat kò w a kiyès? Ou pral goumen kont Bondye? Èske w ka goumen kont Bondye? Non. Kiyès ou ye? Ou pa la n ap pale, m pa okipe nou. M vag. Nou di sa nou vle, nou m vag. Paske m konnen gon sèl moun k ap deside. Jewova. Tout desizyon nan men Jezi Kris k ap deside. Afè nou n ap pale, n ap di bagay, n ap si, n ap sa, ti mesye, afè pa nou n ap regle. Paske nou pa ka chanje anyen. Sèl sa nou ka fè, se pale sèlman. Bondye ba w tèt ou pou panse. Ou ka panse sa w vle, ou ka di sa w vle. Men pandan w ap di sa w vle a, pa atann mwen menm m pral reponn ou. Paske sa pa t nan plan m pou m te moute live lè w ap pale a. Mi m pou m vin moute live pou m vin pale avè w. Non. M p ap rann ou sèvis sa. Paske lavi twò bèl pou m ap gaspiye l nan takotak avè nou, pou m ap pale, pou m ap reponn, pou m ap bif, pou m ap si, pou m ap sa. Non, frè m. Jamè de la vi. Yo di fò pa janm di jamè, men sèl si e ta volonte Bondye pou Bondye ta fè m monte, oke, Bondye di oke, oke, m ap fè l. Men si e pa sa, en en. Jan m di nou an chinwa, dezyèm pati, nou p ap bay dat, nou p ap bay dat, men li p ap long. Paske tout bagay nou gentan pare la. Sèl sa k rete se chwazi yon grenn mizik, shoot li, epi lage dezyèm pati a pou nou, pou nou enjoy Wendyy nou an. Wendyy nou an, n ap tann nan, nou anvi tande a, nou anvi. E si se pa t pou nou, m pa t ap fè l, paske li pa itil mwen anyen. Se tankou n ap mande m refè yon bagay ke m fè pandan 10 zan m ap fè l, e tout moun wè l deja. Ou konprann? Se pa t pou nou m pa t ap fè l, paske e la, sa k rete nan karyè m pou m fè kòb la, se jan pou m fè l la, e konsa pou m fè l. M pa ka al chanje pou m al fè bagay pou plezi, just pou fè l. M kwè nou konprann sa deja tou. Men pou m fè nou plezi, m oblije fè l. Paske pandan 1 an sa, m tèlman ekri, m tèlman fè mizik. Yo, m ap fè mizik, m prepare yon pakèt bagay. E sa se youn ladan l, sa se youn ladan l. E brèf, ann kite pwojè a pale, pale pou tèt li. E la, m panse nou pral pran, nou pral pran, bon la ankò se yon lòt pwoblèm wi. E m pa konn kòman pou m rele, ann di BIC, e pou di m pa dakò Blondy, mò wi la. Blondy, e banm pran Blondy avan m pran BIC oubyen Will. E voye yon notifikasyon mwen Blondy, mesye, m vin pi sòt. E oubyen Will, BIC, frè m, si w la, e si w anba live la, voye, voye m kwè w la, e voye yon, e ki kote pou m ale ankò, ok. Oh shoot. Tag BIC pou mwen, tag BIC pou mwen, di l voye. Sa vin byen kare. Kiyès ki di sa, travèse lari a? Ede m vre non mezanmi ah! Ede m, ede m, ede m, ede m, ede m. Kòman pou m pran bal la? Demande de participation. E m pa wè pèsonn. L ap load. Oh shoot.